Yeah, hola zanmi WhatsApp, Facebook. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou pral montre w kòman ou kapab genyen 1000 moun ki swiv ou sou Instagram chak jou. 1000 followers chak jou, se yon bagay ki fasil pou fèt, men fòk ou konnen l. Gen moun ki gen 3 an sou Instagram ki poko janm ka gen 1000 moun k ap swiv yo. Mwen pral montre w kòman ou ka fè sa chak jou. Epi swiv videyo sa. Pa bliye, al swiv nou sou Instagram, epi klike sou abòne pou w kapab gen tout nouvo videyo nou yo. Pou w fè gen 1000 moun k ap swiv ou, w ap bezwen genyen aplikasyon sa. Aplikasyon sa se yonn nan aplikasyon ki pi move sou beton an pou atis yo fè moun swiv yo sou Instagram. Lè w al ladan l, w ap wè kantite atis w ap jwenn anndan l ki genyen yon kont anndan aplikasyon sa. Ebyen, n ap prale. Nou klike sou aplikasyon sa ki rele Neutrino a. Nou klike sou li. Lè n klike sou li, pa bliye link aplikasyon an, m ap kite l pou ou nan deskripsyon videyo a, paske aplikasyon sa pa sou Play Store. M ap kite l pou ou nan deskripsyon videyo a. W ap klike sou Sign in. Pandan aplikasyon ap ouvri, m ap di w pa bliye ankò abòne chanèl sa. Abòne chanèl sa, w ap wè kòman pou pirate WhatsApp, kòman pou pirate apèl moun, kòman pou pirate kamera, kòman pou resevwa tout apèl, kòman pou ki atis ayisyen ki gen plis moun sou Instagram, yon pakèt, yon pakèt videyo. E abòne, abòne, abòne chanèl sa. Ok, ou p ap pèdi l. Mentnan nou gen aplikasyon an ki voye nou sou kont Instagram nou, ki sou kont Instagram nou bezwen rantre a. Anvan m ale pi lwen, m ap montre w ke kont Instagram ke m pral fè l pou ou a, ke li pa gen yon grenn moun sou li. Ke li pa gen yon grenn moun sou li, mwen pral montre w nan kèk minit kantite moun mwen pral fè sou Instagram. Ou wè la, m ap montre w aplikasyon ke m pral fè ban la, se aplikasyon sa a, se kont Instagram sa, w ap wè ke m swiv 7 moun. Poukisa m swiv 7 moun? Paske pou w fè l sou Instagram, fòk w ap swiv omwen 5 moun. Fòk w ap swiv omwen 5 moun oubyen fòk ou gen omwen 5 piblikasyon ki fèt pou Instagram kapab detekte ke w se yon moun tout bon, ke w pa yon wobo. Ou wè kont sa, li gen 0 seguidor, li gen oubyen 0 moun k ap swiv mwen, mwen gen yon senp, yon sèlman piblikasyon ke mwen pral montre w. La, m montre w kont la, li rele Eli, Eli 30 Ann. Ou wè, m pral sou aplikasyon an. Lè m rive sou aplikasyon an, sa m fè, mwen ouvri aplikasyon an. Jan m te montre w talè a, m fin ouvri aplikasyon an. Mentnan la aplikasyon an fin ouvri. Kounye a, li mande m pou m mete non ke m itilize sou Instagram nan, oubyen pseudo a, oubyen m mete nimewo telefòn ke m itilize sou Instagram nan, oubyen m mete email la. Ok, m ap mete non ke m itilize a, ki se Eli 30 Ann. M mete modepas ke m itilize a. Epi mwen klike sou inisye sesyon. Ou wè la, li montre m kont la, li di m èske se kont sa ke m bezwen rantre, ke m bezwen itilize a. Mwen senpleman ale sou ti flèch ke m wè akote a la, mwen klike sou wi, ke se kont sa. La, mwen fin ouvri paj la ki se aplikasyon an. Ou wè la, m ap gen paj ki se la kote k gen ti foto a la, se paj la, kote m gen foto m, mwen kapab genyen like, mwen kapab pran like, mwen kapab pran kòmantè, mwen kapab pran kòmantè la. Ok, mwen, sa m vle moun yo di, mwen kapab pran la, mwen kapab swiv moun la, ok, mwen kapab swiv moun la kote k gen ti etwal la, mwen kapab swiv moun la, ok. La, mwen rive e si m vle tou, si m vle tou, sa anpil atis fè a, mwen kapab purchase oubyen achte, e mwen kapab achte, ou wè, si m vle boost, mwen kapab achte la, mwen kapab achte abòne oubyen achte moun pou ki swiv mwen, achte followers. Ok. Kounye a, m ap fè back, M ap fè back, mwen pral ale, mwen pral montre w kòman pou genyen, mwen pral montre w kòman pou genyen e kòman pou kapab genyen follower ke w bezwen yo. Ok. Mentnan, kòman pou gen follower ke w bezwen yo? Pou gen follower ke w bezwen yo, se w ap prale sou ti etwal ke w wè a. Sou ti etwal kote m klike la a. Lè m klike sou ti etwal la, gen yon lis non moun k ap monte. Lè lis non moun nan ap monte, mwen senpleman sa m ap fè, m ap klike kote ki di m swiv yo a. M ap swiv chak moun sa yo. Chak moun sa yo ke m fin swiv, m ap genyen, chak moun sa yo ke m fin swiv, m ap genyen 8, y ap ban m 8 dyaman. Gade anlè a, kantite dyaman ap ogmante. M ap gen 8 dyaman chak moun sa yo ke m fin swiv. M ap bezwen 350 dyaman pou ke mwen genyen 100 moun ki swiv mwen. Kou tande, m ap bezwen 350 dyaman pou ke m genyen 100 moun ki swiv mwen. Kounye a, nan konbyen tan m ka fè 350 dyaman, w ap wè konbyen, kontwole kantite minit ke m ka fè 350. La, mwen fè plis ke 400, 401, gade anlè a, n ap wè 400, 409, e m ap resevwa dyaman toujou. Gen moun ki pral mande, e nan kòmantè yo, gen moun ki pral mande e moun sa yo ke m swiv la, e paske m konnen sou Instagram, majorite moun renmen ke gen moun ki swiv yo, men yo pa swiv moun. E jwèt la se konsa l ye, ou swiv moun, kounye a moun nan swiv ou. Apati de yon semèn ou kapab retire moun sa, men majorite moun sou pwogram sa pa retire moun vrèman. Ou menm k ap fè l, paske majorite moun sa yo se de moun ki ap fè biznis sou Instagram, yo pa retire moun nan kont yo. E ou menm k ap fè l pou senpleman gen moun k ap swiv ou, ou ka retire moun sa yo nan yon semèn. Sa k fè m di nan yon semèn, si w fè l avan, w ap wè ke aplikasyon ap detekte ke w ap retire moun sou ou, e li menm l ap redui kantite, m pral montre w, l ap redui kantite de enèji ke ou genyen. Ou wè la, m a 336 enèji. Depi l mwens, mwen pa ka genyen moun k ap swiv mwen ankò. 346, gade la kote w wè enèji a. E kote gen ti flè a la, se 30. Li ban m 30 dyaman chak jou. Kote gen bòs la, mwen kapab klike sou bòs pou ke mwen achte dyaman. Lè m ale sou ti plak dyaman sa, mwen kapab klike sou li e pou ke mwen fè batman dyaman la pou m jwenn apati de kantite denèji ke m gen. Wè la, m gen 570, 570 dyaman. Ok. 571 dyaman, e m ap montre toujou. La, m gen 7 moun k ap swiv mwen, m genyen 7 moun k ap swiv mwen, m ap swiv 7 moun, epi mwen gen yon pòs. M ap retounen ankò sou Instagram pou m montre w konbyen moun mwen genyen m ap swiv e konbyen k ap swiv mwen. M ale sou Instagram, wè la, mwen swiv 77 moun, e mwen swiv 77 moun, mwen sonje, m pa swiv 77 moun, sonje gon kantite ke m te deja fè, m te deja mete nan paj la pou ke Instagram bay mwen espas pou mwen antre. Ok, mwen fè yon piblikasyon, mwen gen 0 moun ki swiv mwen. Ok, kounye a, mwen pral fè moun yo swiv mwen kounye a. M pral fè moun yo swiv mwen, m pral ale sou aplikasyon an, sonje aplikasyon an rele Neutrino. M ale sou aplikasyon an, lè m rive sou aplikasyon ke m te genyen an, kisa m fè? Mwen rive sou aplikasyon an la, m pral montre w. Lè aplikasyon an fin ouvri. La, aplikasyon an fin ouvri. Mentnan, kounye a, mwen gen 580, 580 dyaman. Mwen pral fè moun swiv mwen. M pral klike sou ti etwal ke m wè a. M klike sou ti etwal la. Lè m klike sou ti etwal la, gen yon kote ki di Click to starting gaining follower. Klike pou m kòmanse genyen follower. Punish my own follower. La m kapab pini moun ki pa pase plis ke yon semèn ki jete follower m nan. Ok. Sa m fè? M senpleman klike sou click to starting followers. Click to starting followers. Mwen klike sou li. Lè m klike sou li, yo di mwen genyen 10 minit pou 359 dyaman ke m ap fè e an premyè pozisyon e ou pral wè 10 minit pou 359. Vwala, mwen pral moute kòm moun ki an premyè pozisyon nan game nan. M ap montre nou la, n ap gade la, m gentan gen 8 moun ki swiv mwen. M ap prale sou paj la, gade la, nou wè tout moun ki gentan swiv mwen, nou wè? Nou wè moun ki gentan swiv mwen, wè? Wè? Nou wè moun ki gentan swiv mwen, m gentan sou 30 moun la. Wè la, 31 moun. N ap prale, m ap montre w. E n ap poz pandan moun yo ap pral, paske se 10 minit, m ap tann lè moun yo rive. W ap wè, anviwon 10 minit, m ka fè 100 moun. An 10 minit, m ka fè 100 moun. Ou imajine w pandan jounen an, a chak 10 minit, m fè 100 moun. Ou imajine w konbyen moun ke m ka fè pou yon jounen moun ap swiv mwen sou Instagram. Gade la, nou fè 11 minit de videyo senpleman, nou eksplike w tout bagay yo. W ap wè ou menm k ap fè l, ke ou ka fè l nan 5 minit, epi w ap wè kòman kantite moun, lè m di w w ap fè 1000 moun swiv ou sou Instagram chak jou, w ap rive konprann. Ann fè ti tan. Ann kounye a n ap gade kantite moun ke m gentan genyen k ap swiv mwen. Kantite moun ke m gentan genyen k ap swiv mwen, anviwon 5 minit ke m fè ap itilize Instagram. Nou wè la, mwen gen 124 moun, sonje m te montre nou paj la, 124 moun ki swiv mwen. E la, e li pral monte, wè la l monte 125 moun. M ap montre nou e kantite a, nou wè, gade tout sa yo, se moun ki swiv mwen pandan 10 minit ke m fè a. Gade l pou nou wè la, nou wè, nou wè, bèl toda la sugerencia, se moun ki swiv mwen, gade, gade, wè moun ki swiv mwen anviwon 5 minit ke m fè, epi mwen fè 12 minit pou mwen eksplike nou videyo a tout antye. Mwen ta renmen si nou jwenn yon kesyon, si gen yon kesyon ke nou ta bezwen poze, e pou nou poze mwen li, paske mwen di nou, moun sa yo, moun sa yo ke mwen swiv la, si m vle m ka elimine yo, ann gade pou nou wè la, wè si m vle m ka elimine yo, m pa gen anyen k ap pase m, e mwen elimine yo, pa egzanp, moun sa, wè l, moun sa, ou wè se de moun ke, ann gade pou wè ke se de moun ki reyèl, se moun ki reyèl, ou wè men bagay yo pibliye, wè. Si m ta va pibliye yon foto, w ap wè ke yo like, yo ban m view, yo tout bagay. E si ou ta renmen konnen kòman pou jwenn like sou videyo sa, raple m anba nan kòmantè, di m ke ou ta renmen konnen kòman pou gen anpil like nan anba foto ou e sou Instagram oubyen sou Facebook, m ap fè yon videyo pou ou pou m montre w kòman pou fè l. E ou wè nan 5 minit nan konbyen view, konbyen moun ke m genyen k ap swiv mwen, konbyen follower ke m genyen, e ou imajine w ke m fè yon jounen, kantite follower ke m ka genyen. Mwen mete 1000 pou pi piti, paske mwen diferansye tan m, men apre sa, m pral montre w foto m, oubyen ale sou Instagram kounye a, al swiv mwen, al swiv mwen, kont sa mwen gen 4 jou depi m fè l, al swiv mwen, epi baw, se Bency ki t ansanm avè w, Bency Prod, mwen fè Bency Prod pou gwoup sa ki se channel YouTube mwen an, e ou pral wè kòman l pral avanse sou Instagram, epi ou menm mwen ta renmen w avanse tou. Bency Prod avè w, ciao.